What's up guys, it's your girl Sha. Jodi a m tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou guys. Videyo jodi a sponsorize pa Temu. Jan nou kapab wè nan tit lan guys, Temu voye 2 bagay pou mwen. Yo voye ban mwen kèk jou sa pou m fè videyo a guys. So, mwen pa janm gen tan. So, sa fè nou pa wè m sou chanèl la guys. Mwen pa janm gen tan. Men ni, Temu voye 2 bagay pou mwen. Yo tèlman voye l lontan. Ba yo debouche, timoun yo debouche ba yo. So, jodi a m deside, pandan m gen ti tan pou m fè videyo a guys. E avan menm mwen kòmanse avèk videyo a, m ap di byen byenveni avèk tout nouvo abòne m yo. E mèsi avè w menm ki toujou la avè m, ki toujou kòmante, ki toujou like, ki toujou share videyo m yo guys. So, kisa ki genyen nan pake? Yes, jan m di an guys, Temu voye 2 bagay pou mwen. Si w se yon moun ki renmen parfum, so, mwen tcheke tout website yo, mwen pa ko ranje li. Mwen pa ko ranje li, jan nou kapab wè la. Li gen anpil, anpil travay pou l fè. M ap mete foto a sou kote a pou nou kapab wè. Fòk mwen gen yon ti chans pou m kapab set up li, epi pou m moutre nou kòman m fè. But pou lòt bagay la, men ni, jan nou kapab wè a, se yon popcorn maker. Isi, hot air popcorn maker. So, se pou fè popcorn li ye. Mwen pral eseye fè yon ti popcorn avè l pou nou kapab wè, guys. Se konsa li fè. Men ni, se konsa ou kapab ploge li, li elektrik. E men bouton an la, ou kapab peze pou ouvè li. Epi, li vin avèk sa. Sa se kouvèti an. Ou kapab mete l sou li konsa. Men ni, epi l ap fè popcorn. Li vin avèk ti sa. Pa konnen si sa se pou konsa. Yep. Kapab kouvri l konsa pandan w ap fè popcorn nan, men ni. So, se konsa ou ploge li, epi ou peze bouton sa, epi popcorn. So, m pral mete yon ti bout videyo e m ap mete foto sa sou kote a pou nou kapab wè machin nan jan l fè. Sa nou wè, yon ti pòtab popcorn maker. Sa nou wè, guys, vrèman liks, vrèman bèl. Mwen vrèman renmen. Thank you, Temu. Thank you, Temu. So, guys, m ap mete link lan anba videyo sa. M ap mete link tou lè de. Ou kapab klike sou link lan, epi l ap voye w sou li dirèk pou kapab chwazi pa w lan. Jan m di an, si w se yon moun ki renmen parfum, k ap fè collection parfum, ti parfum òganizè sa, l ap vrèman, vrèman bon pou ou, guys. So, m ap mete foto sa sou kote a tou. Kapab wè jan l ye. So, li vrèman konplike pou m moute, guys. Li vrèman konplike pou m moute. M pa menm bezwen. M pa menm bezwen debouche l menm. So, jan nou wè a la, se konsa li ye. So, mwen vrèman excited. I can't wait to put it together. So, to put my perfume on. Thank you, Temu. I'm so excited, Temu. Thank you so much. Guys, jan m di nou an, si nou enterese, m ap mete link lan anba. W ap annik klike sou li, epi l ap voye w sou website lan dirèk pou kapab al achte li. Li pa vann chè, yon ti kal kòb. Pwofite ale pran kounye a. Gen sèl nan Temu tou. Nou konnen se moman Black Friday, so gen sèl. Jan m di an, guys, m swete nou te enjoy ti videyo a, e m ap vini avèk plis videyo, guys. So, m konnen m pran anpil tan avan ke m pa poste sou chanèl la. So, m ap vini avèk plis videyo. M pral fè yon ti bout videyo pandan m ap itilize machin nan pou nou kapab wè kijan ke li mache. So, thank you, Temu. Guys, m swete nou te enjoy ti videyo a. Pa bliye abòne avèk chanèl la, mete notifikasyon bell nou on pou chak lè m lage yon videyo. m di an guys, si nou enterese, klike sou link lan, ale pran pa w lan. So, pa bliye si w vin sou chanèl la pou premye fwa, abòne avèk chanèl la, mete notification bell ou on pou chak lè m lage yon videyo pou pa janm janm rate. Wi guys, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Ciao!